Nou chèche wout revolisyon, yon lòt fòm revolisyon, ki plis chita sou konpòtman nou, pou n ka chanje fason n ap viv. Se yon tweet ki te mete l, ke yon tweet retire l. E si tweet la pa retire Ariel Henry, zam ap retire Ariel Henry. Ha nou vle ke tout moun konnen n, pran n. Si tweet, si anbasad ameriken, ki jodi a, ki ame tout peyi avèk zam, alòske li met anbago pou lame Dayiti pa gen zam, li met anbago pou lapolis pa gen materyèl, pa gen minisyon, li destabilize peyi a. Etazini itilize pwisans li, li itilize mwayen l pou l destabilize yon peyi kote gen plis pase 10 a 12 milyon dabitan, kote y ap planifye jenosid ann Ayiti. Pitit tè papa Desalin ki gaye tout kote nan mond lan. M konnen nou pote kole anpil pou ti tè sa a, men sa pa anpeche ke nou toujou deyò nan desizyon pou tè sa a. Jodi a nan yon sit ke nou kreye ki rele verslanouvellehayiti.com, mwen vini pèsonèlman envite nou pou vizite sit la pou tout enfòmasyon konsènan gwo mouvman ke pèp la avè m mete sou pye a. Nou chèche wout revolisyon, yon lòt fòm revolisyon, ki plis chita sou konpòtman nou, pou n ka chanje fason n ap viv, fason n ap dirije, fason pou n rekonstwi peyi n, fason pou nou fè edikasyon, fason pou n fè lòt pèp respekte nou, fason pou nou gen sekirite nan tout domèn, elatriye. Pa bliye antre sou sit mouvman an, verslanouvellehayiti.com. Dyaspora mwen yo, an nou kontinye kole zèpòl pou nou ka chanje peyi nou ansanm. Viv Ayiti pou tout tan gen tan. Mèsi. Se Ariel Henry k ap kite baz lame a la. Pran pral pase dèyè l. Devan katye jeneral lame Dayiti, ki se kounye a li ap deplase pou kite espas sila. Se konsa ke Ariel ap kite baz lame a. Nou wè jan militè yo menm ki deja nan lari an la. Se sa n ap pèmèt tou menm viv. Men li, e rapid. Se sa ke nou pa kab wè la. Ni, ka kòtèj la k ap kite. Kòtèj la k ap kite baz lame a. Pou yon dezyèm fwa ankò. Yon dezyèm fwa, kòtèj la, yon dezyèm fwa, Ariel Henry vini nan baz lame a. E nou pa konnen kisa ki li vin fè la. Men ni, men machin Ariel lan, men nan mitan la, ki deja devan. E men ni, se machin yo k ap kite baz FADH la la. E, men ni, pile. Men ni, gen lame nan do l tou. Ariel ki vini pou bloke tout. Men ni. Nou konstate gen yon ansanm de divèsyon k ap fèt atravè radyo, atravè rezo sosyo, pou destabilize batay ki la. N ap di a popilasyon an, fanm kou gason, sa k Ayiti kou aletranje, tout moun ki angaje nan batay pou anpeche nou retire Ayiti kote yo ye a, d'une façon ou d'une autre, yo gen enplikasyon yo nan gang. D'une façon ou d'une autre, yo gen enplikasyon yo nan destabilizasyon peyi a, nan mete gang anndan peyi a, nan anlèvman k ap fèt anndan peyi a, swa dirèkteman yo nan gang, endirèkteman, swa yo gen pitit yo, yo gen frè yo, yo gen kamarad yo, yo gen madanm yo, yo gen mari yo ki fè pati gang kriminèl ki nan tèt peyi a, ke yo jwenn tout satisfaksyon yo menm, yo ap byen viv nan atravè mizè popilasyon an, e se sa k fè y ap chèche tout sa n rele tout sibtèfij pou destabilize mobilizasyon ki anklannche pou n retire peyi a nan sa l ye a. Mesye dam, laprès pale près ekri ki la. Si jodi a ou gon timoun ki malad Gresye, ou pa gon okenn mwayen pou al pran timoun sa pou mennen l nan lopital Pòtoprens. Si w gon timoun ki malad Kabarè, Titanyen, ou pa gon okenn mwayen pou al pran moun sa pou mennen l lopital. Si w gen dife ki pran tèl kote, ou pa gen okenn mwayen pou ponpye deplase al tiye dife. Mesye yo mete an plas, yo ansèkle nou, yo pran nou nan yon sekestrasyon a syèl ouvè. Y ap tiye, y ap boule, y ap vyole, epi kou gon moun ki di sètase, ou wè gon fiksasyon sou moun sa yo. Jodi a osi nou konstate, atravè yon pakèt emisyon, kisa k ap fè deba? Bsap. Kòmsi se Bsap ki mete kòmandan Vitelòm. Kòmsi lè Vitelòm te reyini pou l te di men ki moun ki asosye l yo, kòmsi li te site non Bsap ki se Brigad dèzè pwoteje. Kòmsi lè Vitelòm, lè Lanmò 100 jou nan Kwadèboukè, Lè l pale de moun ki avè l, se kòmsi l di li gen moun ki, li gen ajan Bsap, se Bsap ki fè pati gang k avè l yo. Se kòmsi lè genyen Izo Vilaj de Dye ki pran 5 swat, ki rache yo a manchèt, se kòmsi se sòlda, se ajan Bsap ki te anndan Vilaj de Dye ki t ap rache swat. Nan Mitivye Petyonvil, se kòmsi se ajan Bsap ki te pran 4 polisye, rache touye fanmi pa k al pran kadav. Se kòmsi lè pou yo te planifye lasasina de Jovenel Moïse, ke tout moun t ap fè pwomosyon, se kòmsi se te ajan Bsap ke yo te itilize pou te asasine Jovenel Moïse. Sa vle di jodi a tout fado, le fèt ke mafya yo kontwole lapolis. An pati. Le fèt ke gon pati nan lapolis ki nan gang ki rejwenn yo, menm lè yo pa dirèk paske y ap sekirize yo. Depi w ap sekirize Ariel Henry, depi w ap sekirize André Michel, w ap sekirize Marjorie Michel, w ap sekirize Nenel Cassy, w ap sekirize Ricard Pierre, ou se menm jan avèk dè ajan, ou se menm jan avèk manm gang k ap sipòte, k ap sekirize Izo, k ap sekirize Ti Lapli, k ap sekirize Lanmò 100 Jou. Pa gen diferans. Paske jodi a li klè ke peyi a ap dirije pa yon federasyon ansasen. Dayè, demonstrasyon gouvènman an sot fè tou dènyèman an li pwouve l. Yo bezwen atake Solino. Yo pran 4 machin. Se pa ajan Bsap yo te arete nan machin yo. Se pa Bsap ki te nan machin ofisyèl yo. Se pa Bsap ki te nan machin sèvis de leta yo. Se pa Bsap ki te nan machin ofisyèl la. Se pa Bsap ki te nan machin IT a. Men se te ajan gouvènman an. Men, le fèt ke yo rann kont, se de zansyen militè, se de moun ki vle sèvi peyi yo, ki regwoupe yo anndan Bsap, san lajan, yo kanpe sou kanal, y ap fè rezistans avèk Dominiken, les agents de trouble, les konze, les traites de la nation, yo mete fiksasyon yo sou Bsap, o wi Bsap gen zam, Bsap gen zam ki nèf, kite, bon, Bondye, poukisa m pa leve yon maten m tande Bsap mennen operasyon Kanaran, debloke Kanaran? Poukisa yon bon maten m pa leve m jwenn Bsap mennen operasyon Maryani, Matisan, li debloke Matisan? Poukisa m pa leve yon maten m jwenn Bsap pran kontwòl Palè Nasyonal, pran kontwòl Laprimati? Retabli lotorite de Leta, retabli lòd anndan peyi a. Paske, sa Ariel Henry ap regle la a? Tou dènyèman, nou raple nou, nan premye tan, Ariel Henry debake nan baz militè. Li di li pral mete, l al dèyè konkou lame pou lame fè yon sèl a lapolis pou kapab retabli lòd ak sekirite. Se kòmsi se yon siyal li t al fè pou plis gang deplwaye nan tout peyi a. Lè l fin pase militè yo nan betiz, li retounen l al jwenn lapolis li. Kounye a la, lè l fin pase polis, li fin pase polis yo nan règ betiz yo, l al planifye avèk Madam Simpson, anbasadris, ansyen anbasadris peyi Etazini an Ayiti, pou al planifye, pou al pran kontak avèk Kenyan, nan peyi Kenya. Kounye a la, yo vin gen konfyans ke yo pral gen sòlda Kenyan avèk yo. Yo fout polis yo yon kout pye. Ariel Henry trete yo enkonpetan. Ariel Henry trete polis yo de tout sòt. Alòske mwen konnen BIM, bri, BLTS, CIMO, IDMO, SWAT, si yo ta moute yon task force avè yo akonpanye BSAP, lame, yo kapab retabli sekirite. Ariel gentan planifye avèk kominote entènasyonal la pou yo peye sòlda kenyen yo 4000, 3 a 4000 dola pa mwa ameriken. Se sa yo pral vin touche an Ayiti. Kounye a, lè l rann kont gon sòt de konfizyon, gen yon sòt de amalgam, se kòmsi y ap woule l nan farin. Li santi jodi a gon soulèvman, gon priz de konsyans k ap fèt anndan popilasyon an pou ta gon veritab soulèvman. Li gentan bliye ke nan tout rankont ke l te ye yo, li pa t janm pale de lame Dayiti. Ariel pran lame Dayiti, li fè l tounen ajan de sekirite lakay li. Prè de 50 a 60 militè ap sekirize kay Ariel Henry. Sa pa motive Leta. Gade sa k ap pase Maryani, sa pa motive Leta. Gade sa k ap pase Titanyen, Kwadèboukè, Mòn Kabrit, Bradòm, Lakwa Peris. Men sa pa di prèske lansanm de medya tradisyonèl yo anyen, paske ou wè sèl fiksasyon yo se kote Bsap, kòman kot Bsap jwenn zam, kòman èske Bsap legal, kisa k Bsap? Sa vle di se Bsap ki pwoblèm peyi a. Se Guy Philippe ki vin la a ki di fòk peyi a sot kote li a. Peyi a pa ka plonje pi fon. Paske jodi a ti komès kraze, lekòl fèmen, moun ki prete kòb ki kreye ti anplwa labank fèmen, machann, ti madan sara yo, yo pa ka viv, pa gen lavi nan Pòtoprens, ebyen sa pa ka kontinye, fòk gon solisyon, fòk gon met ansanm. Ebyen non, olye tout moun ankouraje sa, wè gon kanpay ki deklannche otomatikman, se kont Bsap, kont Guy Philippe, kont lè militè demobilize, kont moun k ap goumen ki di peyi a pa ka ret la. Ebyen, an se sans, maten an, nou menm nou deside pou nou kontinye mennen batay la, pou nou kontinye ak sansibilizasyon, motivasyon, konsyantizasyon an, nou envite tout kanmarad, fanm, gason, ou menm ki pa nan gang, ou menm ki p ap sipòte gang, ou menm k ap viktim de gang, ou menm ki poko viktim de gang, men ou menm ki nan lis pou viktim, sèl mwayen pou nou bloke machin gouvènman an mete kanpe pou fè tout moun pè a, se kan ou kite lakay ou, ou desann nan lari a avèk tout sa w genyen pou nou mete Ariel Henry deyò. Fòk Ariel Henry ale. E si Ariel Henry pa vle ale, se pou nou pouse Ariel Henry. E si nou pouse l li pa vle ale, si s on pye bwa li ye, li chouke, fòk nou jwenn hach pou nou, pikwa, pou nou fouye pye bwa a, pou nou rache l. Kèlkeswa konsekans, se pou Ayiti soti kote li a. Ou menm ki viv de dyaspora a, tout lavi w depan de dyaspora a. Y ap mouri nan fredi. Y ap mouri lòt bò a, yo bezwen vin pran ti solèy, yo bezwen vin nan medikaman. Nou tout, n ap tann dyaspora. An nou tout mete men. Mèkredi 24 janvye k ap vini la, 10 è nan maten, n ap gen yon manifestasyon k ap rasanble plas Bwaye, Petyonvil. Manifestasyon ap fè plizyè pakou pou l al bout, pou l pase nan devan BINUH, Biwo Entegre Nasyonzini, ki regwoupe le Core Group, ki genyen, ki senbolize l'OEA, la CARICOM e Nasyonzini, pou nou di yo, se yon tweet ke yo te fè. E moun ki te ankouraje Core Group fè tweet lan, se te reprezantan sekretè jeneral OEA. Se li ki rele Ariel Henry, li rele Claude, Doktè Claude, yo fè reyinyon nan lokal OEA e se la yo pral mande Core Group la pou pran tweet pou mete Ariel Henry premye minis. Nou di mentnan, nou pat konnen Ariel Henry te enkilpe nan asasina Jovenel Moïse. Se yon tweet ki te mete l, ke yon tweet retire l. E si tweet la pa retire Ariel Henry, zam ap retire Ariel Henry. Ha nou vle ke tout moun konnen, pran n. Si tweet, si anbasad ameriken, ki jodi a, ki ame tout peyi avèk zam, alòske li met anbago pou lame Dayiti pa gen zam, li met anbago pou lapolis pa gen materyèl, pa gen minisyon, li destabilize peyi a. Etazini itilize pwisans li, li itilize mwayen l pou l destabilize yon peyi kote gen plis pase 10 a 12 milyon dabitan, kote y ap planifye jenosid an Ayiti. Yo pran Ariel Henry, yo mete nan figi nou la a, kòm yon enkilpe, si e te lakay yo, yo pa t ap aksepte l. E se poutèt sa nou fè konferans maten an. Nou mande la kominote entènasyonal, nou lanse yon vibrant apèl a la kominote entènasyonal, epanye peyi a de yon operasyon zam nan Pòtoprens. Paske kèlkanswa sikonstans, si an zanmitay, si manifestasyon, si tout mouvman pa bay rezilta pou Ariel kite pouvwa a 7 fevriye, si yo kenbe Ariel odela de 7 fevriye, m regrèt pou peyi a, m regrèt pou Ariel Henry, m regrèt pou nèg ansasen ki pran de twa abolotcho mete sou Channmas ap fè bri, di yo wi, Guy Philippe pap ka vin Pòtoprens, non! Si se pou Guy Philippe Pòtoprens, Guy Philippe Pòtoprens deja. Paske se pa Guy Philippe kap fè batay la. Se peyi a, se pèp ayisyen ki jodi a, lè l ale pou l al Okap, li peye 154 dola pou al pran timoun. Ebyen, si se 3 moun kap vini nan lopital, na gade. Se jodi a, w al nan mache. Gouvènman tèlman konfòtab. Li monte gaz. Lè l fin monte gaz, mesye dam, li te di l pral pran kòb gaz pou l mete sekirite, peye pwofesè, peye sesi. Manti. Li estime nou tèlman pasif, nou tèlman aksepte l. Kounye a li moute plak machin, li moute sesi, li moute sela. Sa vle di, l ap ogmante taks andeyò de lajan l t ap ranmase deja san ke l pa bay anyen an tèm de sèvis pou l voye achte al fè lòbiyis entènasyonal pou bay diplomat malfektè lajan pou fè lòbi pou li pou kenbe l la. Ebyen nou menm nou pote mesaj la. Nou pa gen pou nou pè opresè nou yo. Nou pa gen pou nou pè ansasen yo. Nou pa gen pou nou pè kriminèl yo. Se batay li ye tonton. Ou pa deside demisyone, kominote entènasyonal ki te mete w a yon tweet pa deside retire w, n ap goumen avè w pa tou lè mwayen. E se nouvèl sa a ke nou te vle. E nou envite tout moun, n ap tann tout kanmarad 24 janvye, Plas Bwaye Petyonvil, pou nou kontinye al siyifye a kominote entènasyonal la ke mesye Ariel Henry dwe pati, fèt pou l pati, e l ap pati 2024, fòk l remèt pouvwa a pou gon gouvènman teknikman konpetan, politikman konsyan ki pran chaj pou reyòganize Leta a, pou fè referandòm, pou dote peyi a de yon eleksyon, pou pèmèt peyi a gen yon prezidan, yon gouvènman lejitim, responsab pou retabli lòd ak sekirite anndan peyi a. Mèsi. Eskize mesye dam, eskize. Men kòman sa ye la, ou menm k ap swiv nou atravè On TV, yo enstale yon nouvo delege sou vil Jeremi ki se Panlemon Michel. Se konsa, bann pran lari e anpil aktivite, anpil moun pran lari la. Konprann se jan w ap gade l la la, zanmi entènot. Men ni popilasyon sa, e nou kapab di, e nòmalman, on kadè w gen dwa jwenn yo, yo gen dwa e nan manif, men on kadè w kapab jwenn yo tou. Yeah, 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 wi. Yeah, se konsa, se konsa, jan w ap gade l la la. Jan w ap gade l zanmi entènot. Jan w ap gade l atravè On TV. Jan w ap gade l atravè On TV, se konsa.